M pa nan bagay konsa. Ou bezwen fè sèks, fè sèks nan bouboun. Afè pou mwen, mwen menm m ap fè sèks depi gigit te pase bò dèyè m, m vole. M pa nan bagay gigit pase bò dèyè m mwen menm. Kisa? Bò dèyè m. Ann ale nan ti tèt videyo a, nou pap pran tan. E mwen ap pran yon ti tan pou m remèsye nou chak grenn ki abòne avèk chanèl lan, ki like, ki kite yon kòmantè, ki pataje chanèl la, voye yon zanmi w, yon fanmi w vin abòne avèk mwen. E mwen di nou mèsi, mwen di Bondye mèsi pou chanèl sa ke li ap ede nou grandi e ke ou menm tou w ap ede nou grandi. Bref guys, ann ale. Kite mwen rantre dwat nan videyo a san pèdi tan. Videyo an baze sou kisa? Se, e, bon, sèks, men an, nan sans m di sèks lan, se pa kòmsi nou pral pale de sèks. M ap pale de sèks, se nan fason ke poukisa yon fi renmen fè sèks nan dèyè l olye de bouboun li. Poukisa yon gason renmen fè sèks nan dèyè olye fè sèks nan bouboun fi an. Pou mwen menm, eskize, sa m panse de sa, m, yon nèg ki renmen fè sèks nan dèyè k ap di madanm ni, si w pa ka fè sèks avè m nan dèyè, nou p ap kapab ansanm, paske m pi renmen fè sèks nan dèyè, m santi l pi gou, m santi l pi bon, m santi m pi alèz lè m ap fè sèks nan dèyè yon fi avè l ke nan bouboun ni. Mwen menm kisa m t ap reponn nèg sa? Kòman fè fi an gen bouboun ou fè sèks avè l nan dèyè? Èske se paske w fè eksperyans fè sèks avèk ak gason deja? Paske gason pa gen bouboun, si w ap fè sèks avèk yon gason e nan dèyè l oblije fè l. Èske se paske w se gay? Èske se paske w fè eksperyans masisi deja ki fè w ap di m pou m fè sèks avè w nan dèyè? Se sèl sa m t ap reponn nèg sa. Paske m konnen gen fi ki di, li menm si l bon nèg, nèg sa pa ka fè sèks avè l nan dèyè, l oblije al fè wout li paske se nan dèyè pou l fè sèks, li plis renmen l nan dèyè ke bouboun. Ala koze papa, kote Bondye voye bouboun ou pou fè sèks, pou kanpe w ap di si w rankontre avèk yon nèg ki ta vle fè vi l avè w, ki ta vle fè vi l avè w, fè yon fwaye, pou di paske l pa ka fè sèks avè w nan dèyè w, nou oblije kite paske w pi renmen fè sèks nan dèyè, hein? Bondye te voye w pou vin fè sèks nan dèyè w? Bondye pa t di w dèyè se pou twalèt bouboun, se pou fè sèks pou satisfè mari w, pou satisfè tèt ou, pou fè sèks nan bouboun? Èske lè n ap fè sèks nan dèyè nou pa soti a twalèt? Non, m oblije. Pou w di m konsa w pito fè sèks nan dèyè w ke bouboun ou? Ou menm fi ankò di sa. Omwen m te ka konprann yon gason ki sot fè masisi l deja, l tou gate, li tou pouri, ou vin fè, ou vin rankontre avè l ou pa t konn si l te masisi, ou al nan fè sèks avè l, li di w pou fè sèks avè l nan dèyè, ou ka fache, ou di non, paske gason an te, men ou fi ou gen bouboun ou, ou bay yon nèg fè sèks avè w nan dèyè, apresa pou w di konsa ke ou pi renmen fè sèks nan dèyè ke bouboun, si w jwenn yon nèg, nèg la pa ka fè sèks avè w nan dèyè, w ap kite avè l, pou w al chèche sa k ka fè sèks avè w nan dèyè. Sa w fè nan bouboun ou menm? Ou twalèt nan bouboun ou? Ou pipi nan bouboun ou? Epi w fè sèks nan dèyè? Bon, m panse se sa. E sa m panse. Yon gason ka fè sèks nan dèyè. Gen fi. Bon, se chwa w, ou gen dwa gay. M pa gen pwoblèm si w gay, ou pran gason, ou fè sèks ak gason. Men si w rankontre ak yon fi, ou te gentan fè eksperyans gay, ou rete gay, ou pa ka fin rankontre avèk gason, ou fè sèks ak gason, ou konn dèyè pi bon, ou konn ke bouboun, ou fin konn dèyè pi bon ke bouboun paske w te fè eksperyans ou ak gason, pandan w vin nan relasyon avè m, pou m ba w fè sèks avè m nan dèyè, w ap mande m pou m fè sèks avè w nan dèyè. Men mezanmi fò w ta wont, fò w ta konnen se fimye yo voye bouboun mwen pou m fè sèks. Kounya, sa m panse, sa m panse de sa, mwen menm yon nèg ta pwopoze m pou l fè sèks avè m nan dèyè, m ap reponn li jantiman, m pa yon moun pou sa, m pa konn fè sèks nan dèyè. Mwen pa konn fè sèks nan dèyè, li pa pou mwen, eksperyans pa m pa t janm sa e l p ap janm sa e m pa reve fè yon eksperyans konsa. Menm jan avèk prank Katy fè, Widy fè sou Katy kote li di Katy. E m vle lasòs, ou dwe chanje l. Kati di, men non, nou te fè l yè swa, nou p ap fè l jodi a. Men se yon lòt eksperyans ke nou vle fè jodi a, sa se Widy. Kati di, ki eksperyans? O non, ban m yon zonyon. Sa k rele zonyon an? Pa p niche dèyè w? O non, se pou sa m mèt peche, paske m p ap ka niche dèyè w. Bon, pou mwen menm m panse, si moun nan ap fè lanmou, moun nan p ap leve l al niche dèyè w pou konsa. Kòmsi san pa t gon bagay, m panse si yo antren de faire l'amour, M panse si niche dèyè a rive pou niche dèyè, yo ka niche dèyè, men jan Widy di Kati ye pou l niche dèyè l pou li a, bagay la manyak. Epi Kati di non se pou sa, m mèt peche. M ap ka niche dèyè w pou. Epi dezyèm reyaksyon ke m renmen, se lè Kati di li pa, nou pa alamòd pou sa. Gen bagay nou tande l vre, gen bagay ou ka tande l, m ka tande l. Gen bagay moun ka di yo fè l. Men aksepte ke ou menm ou pa alamòd pou sa. Aksepte ke ou pa t fèt pou sa. Konnen ke Bondye pa t voye w pou fè sèks nan dèyè, Bondye pa t voye w pou, oh my goodness, pou kite fi pou pran pou al pran gason. Konnen Bondye ke pa t voye w pou kite gason pou al pran fi. Ou gen dwa fè l paske se chwa w. Bondye di pa jije pèsòn, se chwa w vrèman, men nou konnen ke l pa bon. Ou gen dwa fè l, se chwa w, mwen menm, mwen menm, ou pa ka fòse m pou m fè l. Paske w pran fi pou fòse m pou m pran fi. Ou di m ke l bon. Ou gen dwa santi l bon pou w pran fi. Men pa di m li bon, si m santi l bon m ap pran l, depi w wè m pa pran l se paske l pa bon pou mwen. M p ap jije w paske w pran l, pa jije m tou paske se nèg mwen pran, paske se nèg Bondye te voye pou m pran. Bon, sa se chwa w si w pran nèg. Ou menm gason w pran gason parèy ou. Sa se chwa w ou menm fi si w pran fi parèy ou. Men mwen, fè sèks nan dèyè. Oh my goodness. Fè sèks nan dèyè. Mwen nan yon relasyon, m ap fè sèks. Gigit sa pase. Fich! Pèdi direksyon kote l prale, pase bò dèyè m. Vole wi timoun, vole n konnen an. M pa nan bagay gigit ap pèdi direksyon pase bò dèyè m, this that. Oh non! M jis pa renmen l, m pa ka sipòte yon bagay konsa. Se yon istwa ineksplikab pou yon gigit ap pase bò dèyè m. Wouch! Kounya pou yon fi chita w ba yon nèg fè sèks avè w nan dèyè, pou yon gason pran son pou pran gigit ou pral foure nan dèyè yon fi oubyen yon gason parèy ou. Li pa sot a twalèt. Ou santi l nòmal? Ide videyo a vini paske mwen gade ti tèt prank Katie a yè ki gon pakèt leson ladann, m renmen jan Katie reyaji anvè Roody pou l di l non ke l pap ka fè l. Li te vin fache vre. Li te vin fache vre, reyaji ki pa twò mal. Paske Roody pèsiste l, Roody ap pèsiste l pou sa ke l pa vle fè, pou sa ke l di Roody pa alamòd pou li. Ki pa anyen. Men m renmen jan li, m renmen jan li, jan li aji. Apre sa, moun yo konn ap di, wo, pòz sa, se pòz dam misyonè, pòz sa pa alamòd ankò, tan an modènize. Mezanmi! Atò pou fè sèks, pou w ap di m pòz sa pa alamòd ankò, tan an modènize, selon anbyans lan, selon jan sa vini, selon jan w bay li. Sa se mwen. Anbyans lan vin tèl jan ou ka bay pan, ou bay. Anbyans lan vin tèl jan ou ka bay elefan, ou bay. Anbyans lan vin tèl jan ou ka bay kana, ou bay. Anbyans lan vin tèl jan tou, se pòz dam misyonè ou ka bay li. Men pòz dam misyonè ou. Paske se selon anbyans. Li pa gen okenn pwoblèm si yon fi avèk ma, si yon gason avèk madanm ni, yon fi avèk mari l, kretyen, kretyèn, fè kèlkeswa pòz. Pan kabann, pan bifèt, pan douch, pan tab, pan kanape, tout pan. Depi se avèk mari w, ou marye avèk mari w, ou lib pou fè sa k fè w plezi, paske se anbyans lan ki mennen w nan tout pan sa w tande. Depi pa gen anbyans, pa gon, y ap leve w pral mennen w nan yon pan, w ap pran kèk pan, ki pan? Ou pa gen okenn anbyans w ap pran pan. W ap di m konsa dam misyonè pa bon. Sa dam misyonè gen? Depi anbyans lan dam misyonè al mennen w. Kot ti dam misyonè w ale, sa k gen? Lèfini poukisa n rele l dam misyonè? Hein? Depi w kouche sou do, dam misyonè konn kouche sou do. Kounya, m reyalize ke pou mwen menm, pa gen okenn pòz ki son pwoblèm, pa gen okenn moun ki chwazi pa fon pòz li son pwoblèm, paske se anbyans ki mennen pòz. Anbyans ou an, jan anbyans lan vini an, jan sa ye a mennen tèl pòz. Anbyans lan se yon pòz dam misyonè l mennen, pran pòz dam misyonè paske anbyans ou an pat rive pou l te bay ni pan kabann, ni pan lòt bagay yo, ni elefan, ni pan, ni zwazo, gen pan zwazo paske w ap vole. Men, si anbyans. gason an mennen pou moun nan pran tout sa ki egziste, l ap pran tout sa ki egziste. Pa gen, m pa kwè pan yo peche, m pa kwè pòz yo peche, si se foto n ap tire, si se, m pa konnen mwen menm. Men mwen menm afè sèks nan dèyè a, si se yon pan l ta ye, si se yon pòz li ta ye, m pa ladan. Ok? Mwen remèsye nou paske nou pral gade ti videyo a. Se te la ke m t ap rete avèk ti videyo sa. Afè fè sèks nan dèyè li pa pou mwen. M felisite pou Katie. Mwen felisite Katie pou reyaksyon l anvè mari li Widy. Pa bliye, gade videyo a nèt, abòne, like, kòmante, share. Kite yon kòmantè di m kisa ou panse de reyaksyon Katie. Èske l te dwe satisfè mari li paske yo marye, mari a mande l pou l te fè sèks avè l nan dèyè? Si w marye avèk moun nan, èske w dwe satisfè l jiskaske pou w oblije fè sèks avè l nan dèyè pou w ka gade fwaye w? Selon ou menm kisa w panse, m ap tann ou, n ap rewè nan yon lòt videyo. Bye!